Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi pa w Rose ki tounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se sou kesyon dan, ok? Dan, kòman pou kapab jere dan w, kòman pou kapab pran swen dan w. Ya. Avan menm m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m kapab remèsye w e pou sipò w, paske ou toujou ede m e pataje videyo m yo, ou toujou like, ou toujou kòmante, mwen di w yon gran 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 mèsi e Bondye p ap sispann beni w. Ok, e m ap mande w pou kapab kontinye fè sa. Mèsi. Videyo a, kisa l ye, se kòman pou kapab pwoteje dan w, paske gen anpil moun avan yo rive nan 30 an, yo gentan ap mete dan nan bouch yo. Ok, avan yo rive nan 30 an, yo gentan ap mete dan nan bouch yo. Mwen te fè yon live sou sa, men live la malerezman li pa t rete. Kounye a m di ke m ap fè yon lòt videyo pou sa. M ap fè yon lòt videyo sou sa, ok? Yeah. Jeneralman, lè w leve nan maten, jeneralman gen anpil moun ki pa fè l, men mwen menm, lè m leve nan maten, mwen bwose dan m, ok? Mwen bwose dan m avan menm mwen manje. Gen moun depi sou kabann nan, yo manje. Depi sou kabann nan, yo ka pran desadjouno, yo ka pran dejene, ok? Men mwen menm, mwen pa kapab, m pa konn kisa k fè sa. Mwen toujou santi m mare, m pa konnen si se yon kesyon de abitid, m pa konnen, men mwen menm, mwen pa janm kapab fè l. Dja, li pa vrèman nan maten, paske imajine w ou bwose dan w nan maten, ou bwose dan w nan aswè, avan dòmi ou bwose dan w, ya nan maten, m p ap kont yon moun ki pa bwose dan l nan maten, men èske lè w fin bwose dan w nan maten an, ou vin bwose dan w aprè? Èske w fè tout jounen an ou pa bwose dan w? Èske avan w al dòmi, ou sonje bwose dan w? Se la kesyon an ye a wi. Ya, ou leve maten, ou manje san dan w pa bwose, ou sòti ou pran lari a. Ou ka imajine w, ou fin manje yon diri avèk pwa nwa. Diri pwa nwa, sòs pwason, pa egzanp. Epi ou pran lari a. Ou jwenn yon tifi, pa egzanp, ou menm ti gason, w al koze. E bonjou ti chéri, comment vas-tu? Et tu sais que je t'aime beaucoup, hein? Epi pandan ou fè yon ti souri, epi pay pwa kole nan grenn dan w. E, pay pwa kole nan dan w, kisa, kounye a kisa tifi ap di la? I gen dwa pa di w sa epi l al ri, l al pale sa yon lòt moun wi. Poutan w pran gwo wont, epi lè w rive lakay ou, swa pandan w ap gad nan miwa, epi yon moun lakay ou oubyen yon moun lakay ou di w konsa, ey, mwen w gon pay pwa nan dan w wi. Kounye a w pral di, woy, m te jwenn ak yon ti dam, epi m t ap pale ansanm avè l, ou kwè l pa wè pay pwa nan bouch mwen? Oubyen joumou m sot manje a, ou kwè l, oubyen pwason m sot manje, ou kwè sant lan pa t ba li? Sa vle di ke fòk nou trè trè pridan. Ok? Lè nou leve maten, nou gen dwa pa bwose dan nou avan nou manje, men mwen menm mwen fè l, ok? Men pa egzanp, ou leve maten ou pa bwose dan w, men lè w pral sòti, ou sipoze bwose dan w, ok? Paske ou pa konn ak kiyès ou pral rankontre nan lari a. Ou pa konn, si w pa bwose dan w, m pa konnen si w santi w nwi pou bwose dan w, souke dlo nan bouch ou. Ok, souke dlo nan bouch ou paske ou gen dwa sot manje yon zonyon, yon zonyon nan manje a, zonyon kri, ou gen dwa sot manje somon, sa vle di tout bagay sa yo se de bagay ki kite de sant nan bouch ou. Lè w rankontre ansanm avèk yon moun, ou pa sipoze kite yon movèz odè, ok? E menm jan, lè m di kòmsi move sant, kòmsi, ha, moun nan di, ouf, ou sot manje tèl bagay, ok? Sa vle di, m sonje ke lè w sot manje zonyon kri, sitou, sant lan vrèman ret nan bouch ou. Oh, moun, on moun, ou ka pale on moun, ah, ou sot manje zonyon? Wi, m sot manje zonyon. Hein, sa vle di ke fò nou trè trè pridan e gen moun ki p ap di w sa. Ou konprann? Gen moun ki p ap di w sa. Ou menm ki gen mennaj ou, lè w pral rankontre a mennaj ou, pa sèlman w pral rankontre a mennaj ou, jan m sot di a, ok? Mwen menm m konn ap sòti nan yon jounen, m konn fè nenpòt 4 vwayaj sòti nan kesyon lopital. M leve maten, m bwose dan m. M pral lopital wi, m bwose dan m avan m pran desadjouno. Mwen fin manje, m fin manje nan maten, m bwose dan m paske m pral sòti. E lè m sòti a, mwen vini, m pral sòti ankò, ok? M vini, m fin sòti, m vini, m manje, m pran, m dine, mwen fin dine, m bwose dan m ankò paske m pral sòti. E avan m dòmi, m ap bwose dan m. Pafwa m konn bwose dan m 4 fwa pa jou. Depan de jan m sòti pandan jounen an. M antre, m manje, m bwose dan m, m sòti. Lè m sòti, m antre, m manje ankò. Si m ap sòti, m bwose dan m. E avan m dòmi, m sipoze bwose dan m. Se konsa n sipoze fè l. E de menm pou anba esèl nou, e tout kote nan kò nou, nou konnen. Paske gen anpil moun ki konn ap di ke, entèl malpwòp. Ou pa sipoze di moun nan malpwòp. Pafwa moun nan konn fè malpwòp vrèman wi. Men tankou gen pati nan kò w, se pa kòmsi si moun nan gen yon sant, se pa paske ou menm si w pa t benyen, si w pa bwose dan w, li t ap gen sant. Gen yon kantite jou w ap fè a dan w, l ap gen sant, oubyen l ap gen kras, l ap gen dekalkè, jan manman m konn di l, ok? Sa vle di ke ou pa bezwen di moun nan ap plede inyore moun nan, paske bouch li, m pa konnen. Pafwa moun nan konn malad nan poumon tou. Ou konprann? Ou konprann? Sa vle di ke tout moun vini sou tè a avèk yon defòmasyon kòporèl. Ou gen dwa vini la, ok, si m pa benyen, of course m ap gen sant si m fè plizyè jou m pa benyen, m pa met deyodoran. W ap gon ti sant anba esèl ou, w ap swe, ou transpire, po w yo transpire. Sa vle di ke, oh, entèl santi fò. Si l pa benyen, l ap santi fò. Ou menm si w pa benyen, w ap santi fò tou. Ou pa konprann? Sa vle di ke nou tout se efò n ap fè. Si ou pa benyen, w ap gen sant. Si w pa lave cheve w, ou fè konbyen tan w pa lave cheve w, cheve w ap gen sant. Ok? Ou pa bwose dan w, kras ap monte, kras ap monte, kras ap monte jiskaske m pa konnen dan w chanje koulè. E de menm pou nenpòt pati nan kò a, ok? E gen kote ki vrèman kwense. Koud men w, ok? Gen kote nan pati anba, nou konnen yo trè byen pase m, dè zòrèy nou, ok? Fò nou toujou lave yo, pran swen tout kò nou pou nou pa santi, pou moun pa santi yo incómodo. Kòmsi pou moun nan pa santi li mal alèz, ok? Kòmsi moun nan ka chita bò kote w, li santi l nwi avèk yon olor, kòmsi yon sant, sant ou, ok? Ou gen yon sant, epi moun, ou chita bò kot moun nan, moun nan vin santi l nwi, waw, entèl gen tèl sant, oubyen rad ou gon sant, ok? Gen moun w ap wè yo ka rete vire tounen, y ap santi yo, ou konprann? Sa vle di jis yo toujou make sure ke yo vrèman, yo kwè nan tèt yo, yo kwè ke yo pa gen kenn sant ki dezagreyab. Ou sipoze pa mete w nan pozisyon pou nwi moun ki chita bò kote w la. Ou konprann? Fò nou toujou pran prekosyon de sa, ok? Pran prekosyon kont sa. Paske lè w chita bò kot yon moun, ou ale ou kite yon sant, oubyen ou pase, ou kite sant anba esèl ou, oubyen ou pase ou kite, m pa konnen, sant pwason ou sot manje nan bouch ou a, li vrèman fè lèd, ok? Ya. E sèlman sa, se kòman mwen refere w ke ou bwose dan w nan maten, lò chak tan w ap sòti ou bwose dan w, e avan w dòmi sitou, mes amours, avan w dòmi ou sipoze bwose dan w. Ok? Tout sa w manje pandan jounen an, yo vin rete, ou vin dòmi ansanm avè l. Li pa bon. Bwose lang nou, ok? Bwose lang nou. E lè n ap bwose dan nou tou, mwen bliye pou m te pran yon bwòs, m p ap leve. Ya, pou nou bwose anlè, kòm anba, anlè, dèyè. Epi tou konsilte doktè. Al wè doktè, ok? Al fè limpyesa sa nan dan nou, netwayaj dan pou doktè. Paske gen pati nan dan w, bwòs la pa rive. Ok? Gen kote bwòs la pa rive, sa vle di ke lè w al kay doktè, doktè fè yon limpyesa total, yon netwayaj, kòmsi ankè li netwaye tout dan nèt, li vrèman bon pou ou. Ok? Dja, n ap wè nan yon pwochen videyo. Mete konsèy yo an aplikasyon, sitou m konnen gen anpil moun ki pa renmen fè sa leswa, bwose dan nou leswa, e se leswa ki pi enpòtan. Mèsi mes amours, pote nou byen, ke Bondye pwoteje nou. Ciao!